Kounye a, te gen yon timoun yo te mete pou fè travay pou li, timoun nan zonbi a goute sèl, li di monchè genlè pouvwa, si m pa kenbe l, m ap kenbe l e malerezman li vle kenbe l pou kò l, li kenbe l san moun, li pa travay ni pou pèp, ni pou anyen, sinon ti ekip konkisyonè ki nan palè k ap ba l manti epi k ap fè richès. Se pa Dimitri ou te pran pou moun? Enben Dimitri fè richès sou do epi l wè tant li goute milyon, enben se tant li ta fè milyon. Epi l al vann ou. E yo di menm yon frè w ou genyen ki te malad, ki tou kokobe, ou pa fè anyen pou li. Ou leve nan kanasik, mande w kot, mande w si w te janm vizite kanasik, se la w leve. Ou pa fè anyen pou fanmi w. Kounye a w se yon ewo kisa? Ou pa fè anyen pou klas pòv la ke w soti a. Klas nwa, tèt zo menm jan avè w la. Ou pa fè anyen. Peyi a nan fatra. Epi kounya tout nèg di ou son ewo. E ou ta pral mennen nou nan tchouboum avèk referandòm ou an pi rèd. Ou vini ankò, ou bay tout ansyen minis vòlè, ou ba yo tout dechaj yo, yo kapab kontinye al nan pòs pou yo vòlè. Men ewo nou pa prezante banm la. Men ewo a. Men ewo a. Pandan Bondye di se zewo, nou menm nou di se ewo. Mwen menm èske nou vle m kite sa Bondye di pou m di sa nou di? Wi, le pays est en deuil, mais le pays n'est pas en deuil le mercredi dernier. Amen. Haïti était en deuil depuis plus que 2 ans. Depuis plus que 4 ans la, Haïti en deuil. Masak Dèlma, masak Site Solèy, masak Gran Ravin, masak medsen ap tonbe, mezanmi, avoka ap tonbe, tout moun ap tonbe, se pa mèkredi a peyi Dayiti an dèy. Nou koken twòp. Etidyan ap tonbe nan sal fakilte l. Pa genyen yon ankèt ki janm mennen. Epi nou di m nou an dèy, e jodi a n an dèy, mwen m te deja an dèy, e sa k fè m pa an dèy mèkredi a. Paske m te deja an dèy. Yon moun ki an dèy, tou an dèy. Amèn legliz! Le pays est en deuil depuis des années. Se pa mèkredi dènye Ayiti an dèy.